Waw! Sa pou m fè a lavi a menm? M pa konn sa pou m fè, m pa konn si pou m vire, m pa konn si pou m tounen, m pa konn si m devan, m pa konn si m dèyè. M ap chache yon gwo, m pa janm ka wè yon gwo. Sa pral kouri sou konbyen mwa m pa janm ka wè yon gwo. E m gon ti gason k ap kontize, m pè ti gason an, m pa konn sa pou m fè. Jan m wè a la, genlè m pral mande Fabiola enpe konsèy. M a tande sa l a di m. Gadon ti fanm mesye, bèl. M kwaze ti fanm nan mesye, fanm nan ret on sèl bagay, yon go, yon go, yon go. E m renmen ti fanm nan, e m pa wè sa pou m fè pou m genyen. E jan l ye fò m gen fanm. Ou konn sa m pral fè? Fò m gen fanm sa kanmenm, kanmenm. Jan l ye, jan l ye fò m genyen. E m pral met jènjan m deyò, ba l bèl ti pawòl. Epi m gen fanm mwen. Se sa. Talè, gen de bagay m pa ka konprann. M ap swiv yon bagay nan Vatikan. Sa fè kèk tan, m pa janm wè Vatikan, m pa janm tande l. M ap fè ti jwèt èske m ap wè Vatikan. Lè Vatikan pral pou serye. M ap fè ti kapris, konn fanm. M ap fè ti kapris, dèske l ap pale avè m, m ap repouse l nan bagay. Li pran l pou serye. Menm zanmi l, m mande pou li, m pa ka jwenn li. M pa ka jwenn li. M mande zanmi l pou li. Lè fini, menm kote l konn chita, kote m konnen l konn baze l, m pa ka wè l. Si m te konn kote l te fè, m ta al kote l, m ta al wè l. Sanble l pran sa pou serye. Si m te konn kote l te ye, m ta al wè l. Paske m anvi wè l anpil, m anvi wè l. M pa konn kote m pral jwenn li non. Kote m pral jwenn li la, Bondye? Bondye, pa kite l pran sa pou serye non, paske m pa t ap renmen sa. Bonswa. Bonswa. M anfòm wi. Se sa fè anpil tan m ap mache nan zòn sa la ke m bezwen yon adrès. Ou ka ban mwen silvouplè? Men ki adrès? Ou ka mennen m kote w ye. My God, kòman sa? Paske ke m vrèman bezwen w paske m wè m aprann ke pawòl sa twò biza pou ou. Ok, li biza paske ou wè m, ou pa rekonèt mwen, ou pa konn ki tip de moun mwen ye. Non, sa m ka fè yon ti chanje kote ou vle, m ka. Li pa pwoblèm non, men 2 minit. Mèsi. Dakò. M pa vin fè twò rakousi ke m pa vin fè twòp pale anpil avèk ou. Ke m pa pral di ke pwoblèm m avèk ou. Se konsa ke pou mwen vin eksplike m ba la vwa. Oh! Pa vle sa, ou ka ban m non silvouplè? Non, bon, non m ok. Mwen rele Boston. Non pa m se Princess. Ok, mèsi anpil Princess. Ki bò w abite? Mwen chache m dòt plas ke mwen ke m ta pale avè w. Antoulèka, e zanmi nou ka zanmi, men pou sa w di a. Mwen nan zanmi konsa ke m ap vin di yon pawòl tou. M panse sa. Ok, m ale. Dakò. Papa, di yon mo pou pitit ou, retire m nan bagay sa non papa, m pa kapab ankò paske m vrèman santi m dekouraje, tout kote m ale m pa ka wè yon go, di yon mo pou pitit ou. Oh papi, dat map chache w. Hey, ou fè m sezi. Kòman w ye menm? M pa santi m byen menm. Ban m fè yon ti chita la. M pa santi m byen menm, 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 menm. M tèlman mande pou ou anfen. Sa k koz? Oh, konsa w lage m menm? Ou ban m yon fo nimewo. Ou pa ban m non w. Tout moun m ap mande pou m ap di jenòm, jenòm, jenòm. M pa menm konnen ki non pou m mande menm. Epi m pa janm kwaze sou wout mwen tou non. Ou kache pou m pa wè w gen lòt fanm ou renmen, genlè e mwen Bondye pa t ap bay chans lan. E sa w di? Depi lè m kwaze w la, je m annik tonbe nan je w, waw. Anfen, kè m tou kapote. Seryez? Wi, tanpri ban m yon chans paske m santi, waw. Anfen. Oh, m pa ka manyen w? M pa di sa, m pa. Tanpri, ban m yon chans. Non. Silvouplè. Non. Anfen. Tanpri, konnen w pa konn jan m renmen w, wi. Non, cheri, non. Poukisa w ap retire men m konsa? Gon lòt moun ki pral pase la twal ou a? Pa sa, non. An, men poukisa ou pa vle manyen w la? Pa bliye. Waw, ou mèt ban m yon jou sèlman m ap santi m alèz. Non, m poko ka fè bagay sa. Silvouplè. Ok, m ap, kòm, menm si w ta gen madanm m ap envite. Pou, jis m renmen w, m renmen w. Non, li pa bon pou mwen, cheri. Silvouplè. Non, li pa bon pou mwen. Konnen w pa konn jan m santi m lè m bò kote w. Seryez? M chache w anpil, wi. Mwen menm tou. Ou pou chache m epi w e konsa w ap fè m soufri? M pa jwenn ou. Anfen. Non. Travay pou ka pwogrese, se nan latè tout richès la ye. Lamann pa tonbe ankò, pa tann moun fè pou ou, Labib di yon moun parese pa jwenn. Se nan travay pou ka pwogrese, se nan latè tout richès la ye. Lamann pa tonbe ankò, pa tann moun fè pou ou, Labib di yon moun parese pa dwe manje. Se ou! Depi avan yè m ap rele Ti Smat m pa ka jwenn li. Konnya pase lakay li mande l pou li, ou tande la Latibonit l al met dyab sou li. Konnya ti sa n ap fè a la ti rantre kay moun bagay fòk Ti Smat gentan al met yon dyab pou li. Mwen menm kwè m ap rete tou natirèlman. M panse Ogou avèk Dantò se yo k ap pwoteje m ki fè tout sa m ap fè yo la anyen mal p ap janm rive m. Li menm lè l vini, se gwo bagay li pral vize. Antouka, l a pi bon pou mwen. Lè m pa ka ale, l a voye ti pa m vini. Tanpri, ban m yon chans non. Pa wè rapid konsa, cheri. Oh, kòman rapid la? M pa wè sa t bare nou la non. Pa bliye, nou fenk rankontre. Fenk rankontre a, se ou men mwen m renmen w. M renmen w, m anvi avè w, paske m renmen w. Ou seryez la? Wi, m trè seryez. Tanpri, ban m yon chans. Paske se sa kè m vle. Ou serye? Wi. Bon, m pa panse l ka jodi a. Kilè l ap ye menm? Mwen se yon lòt fwa, men e pa jodi a. Oh, titi, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Tann dat nou pa wè. Konnen e pa bèl w ap bèl sèlman, piti. Ki bò sa w pa konnen? M kontan wè w, wi. Mwen menm tou. Sa fè lontan nou pa wè. Konnen lè m kwaze w, mwen m toujou gon ti zen pou ou. Ti zen pral ban m. Ban m zen, piti. Ti gason m t ap pale w de li a. Oh, m fenk bo sou li, bebe. Ou pa di mèsi Bondye? M pa t di w m ap bo sou li tou, mwen menm. Pitit, m te di w m ap bo sou li, m bo sou li, wi. M kontan sa, bebe. E pa moun ou te di m ki t ap blòf ou a? Wi, li ta ban m fo nimewo a. Talè a m kwese l la, cheri. M renmen sa. Ah, men tèt li di tou wi, avan. Ay. Pil mizè? Wi. Depi Bondye fè w bon sou li. Wi. Ou konnen pitit, konsa tou m gen youn k ap koze avè m la. M poko reponn li non. Wi, kote di m konsa apre Wongo ou pa pran lòt moun ankò. Ou konnen m nan kay la pou kò m, m sèl nan kay la. Ou konnen fò m chache yon moun mete nan kay la. Men pa pran nenpòt moun non pitit. Non, m pa pran nenpòt moun. Ok. Mwen dakò sè m. Kounya kote w pral la menm? M ap fè yon mache nan zòn nan, ou konnen mwen menm lakay la, m ap plede panse a yon go. M ap fè yon mache. Mwen kè m tèlman kontan la pitit, e genlè e kè kontan m vin vi nan zòn nan la. Si m te ka tankou l t ap bon pitit. Mwen, m ap priye pou ou, pou jwenn moun pa w la. Priye mwen, sè m, ede m priye. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Mwen m ale. Dakò. Men ala mwen chak jou avè l m ap panse. Bon, kè kontan pa janm rete. Jezi, mèsi anpil wi. Wouyy, m tèlman kontan la anfen. Kè kontan pa janm rete. Poukisa la? Vin deranje m nan oh. M ka konprann, m ka konprann. Salitasyon la. M te mande w konsa? Non, ou ka pa t mande m, men ou ka chwazi reponn. Antoulèka, ou mèt pase wi. Non, pase m pase, si m t ap pase, lib m te ka pase m ale, men kòmsi. Kòman fè? Oh! Depi m wè w m pa ka kòmsi pase m ale. Konbyen fwa ou wè m konsa depi ou wè m? M te mèt te wè w on senp moman sètènman. Men m te ka toujou kapte imaj ou. Bon, e mele m mele? Nan kisa m tonbe la? Ban m di w bagay, poukisa w chwazi ap imilye m konsa? Non men ou wè m ap imilye w, ale! Ou pa ka fè wout la? Bon, yo toujou di nan lavi, apre soufrans se delivrans. Yo toujou di imilyasyon avan tou. M ka konprann jounen jodi a ou ka chwazi ap imilye m. Men petèt demen se vre m petèt konnen m kapab se jou pa m nan lavi. Hey, ou poko konn ta bon. Ki jou k pral pi fò la? Non, m panse ke. Wè jwè men la chérie m gen mari, m fenk a mari m la chérie, piga l pase la pou l wè mari. Eh, ban m di w bagay, ou ka toujou gen mari. M pa renmen mari w la. Kiyès ou renmen menm? Se ou m renmen. Ou wè tou dayè. M pa bezwen mari w la. Si pou renmen m fò renmen mari m nan avan. Non, ban m di w. Nan kisa m ka ede w? Bonswa, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Avan tou, m ap felisite w pou sajès ou e pou bote w. Non pa m se Elixon. Non pa m se Nana. Anchante. Anchante Elixon. M wè w ap pase nan zòn nan la. E m sonje ou pa de twa jou. Men apre sa, m pa janm wè w ankò. Se kote w rete nan zòn nan? Poukisa tout bagay sa? Jis m bezwen konnen. Ajan sante ou bezwen konnen? Ou pa bezwen konnen ou menm. Bon, m pa wè sa yon pwoblèm. Men si w ta ban m adrès ou, epi yon lè konsa, pase ba w vizit. Li pa posib. Ok. Kòman fè w di pou m ta renmen yon fanm m ta renmen mari w la? Wi, se ou m ka toujou renmen, men si m renmen mari w la, kounye a w pral entegre m nan mond Jewobeyam a wi. Ou wè sa w ap di m yo la, youn pa sot la pou yo rive la, wè. An pasan, kòman mari w la? Poukisa tout kesyon sa? Wi, se, m ka toujou jis poze w li. Men pa ou sot di m si pou m renmen fò m renmen mari w la. Ou pa gen sou sa pou poze m. Mari m nan rele Yakuza, sa t genyen? Yakuza? Mhm. Ok, fèt. Mwen tande non sa, men fò m konnen, fò m di w Yakuza, fò m di w se pa li ki enterese m, se ou menm. Sa w bezwen menm kounye a menm? Ok, sa m bezwen? Mhm. Ok, pou m vin dwat avè w, m pa ka kache w. Depi lè m te wè w premye fwa, fèt, ou te vrèman domine m, ou vrèman fè enpak sou mwen. E se chak jou kòmsi m nan zòn nan, m ap chache yon moun tankou w, m pa janm ka jwenn. W ap chache yon moun tankou m pou fè kisa? Pou m panse ke si m ta, depi lè m te wè w la, yon moun tankou w ke m ka toujou vle genyen, m ka toujou vle pran nan bra m, se ou ki pou ap kenbe men m, ki pou ap mennen m kote m pa t konnen, ki pou ap mennen m kote nan chemen verite a. Men se rezon sa fè pandan m ap pase la epi m jis fè yon senp. Ou ap wè m kanpe m etone. Paske sa fè lontan, sa gen kèlke mwa depi m ap chache yon moun tankou m. Zòn nan pa menm bon menm, tou sanble a yon gang deja. Bon, se ou ka toujou wè l men fòm figi sa ou pa ka fouti di m chimè. E si pou m ta chimè, m te ka chimè pou yon moun tankou w. E m te ka, pou lanmou m gen pou w, m te ka chwazi yon gwo kidnapè, yon gwo zakè, m te ka chwazi vòlè w, kidnape w, mete w yon kote pou m pa t kite w sòti ditou pa. Jiskaprezan la ou poko janm di m sa w bezwen. Ok, m jis bezwen pou madanm. Kòman pou madanm ou an? Pou posede yon moun tankou nan. Hey! Ou pa tande sa m sot di talè a, m gen mari, mesye. Wi. M di w sa deja. M pa p nan mond jodi a. Se ou m renmen, pa renmen mari w. M jis vle w konprann mwen. Ok, sa k pou di si mari w a pandan w ap fè lwanj ou gen mari, ou gen mari. Sa k pou di si mari w la li menm pandan w pran l pou prefere, epi ou menm menm li gen yon lòt prefere? Kòm yo toujou di, on ne sait jamais la vie. Jounen jodi a ou ka chwazi ap imilye m. Men demen si Dye ve pou moun w ap di w gen mari, ou gen mari a menm konnen yon jou kanmenm w ap wè rezilta. Men ok, yon lòt fwa n a pale. Yon lòt fwa. Aprè yon mwa ankò. Men kilè nou ka wè? Yon jou n ap kwaze kanmenm. Ok. Jis ban m adrès ou pou m kapab pase bò lakay ou m kapab. M eseye konprann enpe nan sa w di yo. Yon lòt fwa n a pale. Tounen ankò. Lòt fwa. Baby, silvouplè, cheri. Mwen di w yon lòt fwa. Baby, ok? Fè sa. Sinon, lè w wè m ankò m ap kouri. Li pa posib. Chak tan m mande w adrès kote w rete, ou toujou di l pap posib, li pap posib. Èske yon lè li pap janm posib pou mwen menm? Poukisa w di sa? Paske chak tan m mande w, ou pa janm ban mwen. Si l pa posib, m oblije di w sa, m pa oblije di tout bagay sa. Men èske se jan m konpòte m oubyen jan w wè m nan ki fè ou pa chwazi fè sa? Non, se pa pou sa. Se pa pou sa. Men ou pa gen kèk nimewo telefòn ou ka kite nan men pou nou ka kominike? Non. Ok. Men jiska prezan, ou pa pral lwen, m ka akonpanye w? Pa gen pwoblèm.